give you the word of God because sa, mesaj sa la bouyi nan vant mwen. I've got a few weeks ke Bondye mete li nan mwen this whole week, se sa ki nan lespri mwen pou m kapab di w maten an. Nan 2 Samuel chapitre 6 vèsè 20 a 23, kite nou mete nou debou pou m kapab li li. It says, David returned to bless his household. David se retourna pour bénir sa maison. Et Michal, fille de Saül, sortit à sa rencontre et elle dit, Quel honneur aujourd'hui pour lui, pour le roi d'Israël, s'être découverte aux yeux des servantes et des serviteurs comme se découvrait un homme de rien. David répondit, He said, It is before the Lord who chose me above your father and above his house to appoint me prince over Israel, the people of the Lord, and I will celebrate before the Lord. I will make myself yet more contemptible than this, and I will be abased in your eyes, but by the female servants of whom you have spoken, by them I shall be held in honor. And Michal, the daughter of Saul, had no child to the day of her death. M ap li yon dènye vèsè nan Sòm 113, vèsè 7. Li di, de la poussière, il retire le pauvre du fumier. M ap di sa ankò, de la poussière, il, du fumier. He raises the poor from the dust and lifts the needy from the ashes heap. Di moun ki bò kote w maten an, di mwen beni. Mwen beni. I am blessed. I am blessed. Mwen beni, mwen beni. Mwen beni. I could have, m te ka chwazi yon tit ki yon ti jan pli sofistike ke sa, you know, to be able to delve into it, but in reality, lè m ap suiv the whole echelon of David's life, the only thing I can say is he's blessed. M ka pale avè w maten an? Give me a few. Mwen oblije konpare, e m pa di ke pou nou fè sa, paske an reyalite, teyolojikman palan, oswa biblikman palan, it's not really good to do, but I compare my life to David's life at times, paske eksperyans ke mwen wè David fè, mwen pase ladan. People that know my past will understand what I'm talking about. If you don't, then you don't. But I understand David's position to love somebody and not have the person love you back. Paske David nan yon pozisyon kote li renmen bòpè li, men bòpè l pa gen menm amou an pou li. But it didn't start off that way. The first thing that God wants to share with you is the fact that your past does not define you. M ap di w sa ankò, pase w se pa sa ki di ki moun ke w ye. Moun ke w ye an se karaktè. Your character is who you are. Paske sa ke w ye nan fènwa, se sa m ye nan limyè. Ou pa la, ou pa la, ou pa la. Gen moun y ap ba w yon fason ke yo ye devan moun, epi kou lòt je pa sou yo, yo yon lòt fason. Men fason ke w ye lè w wè moun p ap gade w, se moun sa ke w ye. When your boss is not looking at you, that's who you are. When your family doesn't have their eyes on you, that's who you are. Now, the problem is in the church is the fact that we think that God's eyes is not all the time on us. And we act a certain way thinking that God doesn't see us. Bondye wè w tout kote ou ye. Tout kote ou pase. Tout kote ou fè, li wè w. M t ap montre yo sa nan etid, a lot of times nou chita lakay nou and we're looking at pornography nan telefòn, epi nou pa panse ke je wè, pandan je Bondye la, l ap gade w. Sa yon ti jan twòp pou ou. Rezon ki fè m di w ke l twòp pou ou, paske nou si tèlman abitye avèk, like, my privacy. Kòm se Ozetazini nou ye, nou gen, you know, your First and Second and Fourth Amendment right to have my privacy. The man can't look at me, can't really do. Ou bezwen reyalize grandè Bondye, paske Bondye li menm, nan omnisyans li, nan omniprezans li, li tout kote. Èske ou konprann sa? Li tout kote e li gen tout konesans. Avan ke w fè sa w pral fè a, li te deja konnen ke w ta pral fè l. David di, ki kote m kapab kache nan prezans li? Ki kote m kapab ale kache pou prezans li? Li di, si m ale anba lanmè an, li la. Li di, si m al nan syèl, li la. Li di, si m ta mande pou m ta ale anba tè, li la. Where could you hide from him? Your past, m ap di w sa ankò, it does not define you, your character does. Karaktè dòm ke w dwe genyen an, si m ta vle fè yon ti tan sou sa, anpil fwa nou genyen karaktè anfantiyaj, nou gen karaktè timoun, nou poko gen karaktè granmoun. Ah, ou pa konprann toujou. Gen kèk fason ke w aji, w aji kòm yon timoun. Se timoun ki konn throw temper tantrums. Lè yo pa jwenn sa yo genyen an, yo boude, yo fache, yo aji tout kalite fason. Se timoun ki aji konsa. Granmoun, ou pa jwenn sa w bezwen, you go your merry way. But in reality, we do the same thing with God. Lè nou pa jwenn sa ke nou bezwen an, we start looking at God. Well, God, poukisa w te mennen m la? Poukisa w te ban m sa? What's the reason? Why am I here? Your past does not define you. M ap di w sa maten an, m pa bezwen konnen kisa ke w te fè. Ou te gen dwa pi gwo vòlè. Ou te gen dwa pi gwo adiltè. Ou te gen dwa yon omoseksyèl fini. Men si karaktè w di ke ou konnen yon bagay, m ap trust, m ap kanpe sou prezans, sou pawòl Bondye. E lè m kanpe sou pawòl li, m ap swiv kòmandman li. Karaktè w di w ke, bon, akoz de sa, mwen se yon homme de Dieu. Ki vle di, sa m fè ki te o pase, li rete o. Rezon ki fè mwen ap di w sa, paske anpil fwa, chak moun bezwen chè, yo bezwen otorite, yo bezwen pwisans, yo bezwen pouvwa, men yo poko janm pran yon ti tan pou yo kapab aprann. Nou gade David kòm wa, men nou pa janm gade David kòm yon bèje. Ah, you went over your head. Avan David rive dèyè wayòm nan, David se dèyè mouton ke l te ye. Avan ke w kapab rive nan yon pozisyon dotorite, se pou w ka konprann, pou w kapab chita, pou w bat bèt leswa, pou w pa dòmi, pou w kapab aprann, avan ke w kapab rive sa ke w bezwen ye a. Kite m ale pi lwen avè w. Avan David touye Golyat, David te touye lyon avèk lous. Before David could kill Goliath, he had to experience God with him to kill lions and bears. But we forget. Ou vle al batay avèk Goliath san w pa fè eksperyans. Let me tell you the difference. The difference is, yon bèt, li pa gen entèlijans yon lòm. I remember there's this young guy, misye parèt gwo nèg, ti vant li byen mens, byen sexy, gwo ponyèt, gwo lestomak, gwo biskèt. Li gade mwen ki yon ti jan won. Epi li di, well, you know, kite nou tcheke fòs ou. I'm like, all right. M ap wè misye k ap mete 3 plate 45 on each side to bench. M di, ok. Kite nou gade pou nou wè. Lè misye antre anba m pou l ka leve mwen, m mete pwa m sou li. Li vire kò l, li vire kò l. Chak fwa l vire, m vire tou. Kounye a, m mete pwa m sou li. Kounye a, kòmanse si tèlman vin fatige. Kounye a, m rive nan yon pwen kote m di, monchè, w p ap deplase non, m lage tout pwa m sou li. Ploup! Epi l kouche atè a. M di, kiyès ki genyen la? San m pa fè efò. Mwen di w sa paske gon diferans lè w ap bat fè, paske fè a l pa move, avèk lè w ap fè fòs avèk yon moun, paske moun lan li gen, li ka manevre, li ka chanje pozisyon ni. Èske w konprann? Paske an reyalite w ap fè fòs, men nan fòs w ap fè a, pa gen okenn rezistans ladan l. David ap batay avèk bèt. Men bèt yo, yo poko gen entèlijans ke yon lòm kapab genyen. Se nan ti eksperyans pou w fè pou w kapab rive nan gwo. Men anpil fwa ou vle soti, ou poko menm fè okenn eksperyans epi w antre la. Èske m ka pale avè w maten an? Anpil fwa ou poko menm konnen sa k rele yon bon djòb menm, ou gentan al rete nan kay avèk moun ke w pa menm marye avè l menm. M ap di w ankò, w al batay avèk yon Golyat san w poko pase yon lyon menm. Sa w panse k pral rive? Ah, eskize m si m lakay ou. Men, m vle w konprann sa maten an, avan ke w rive nan yon pozisyon ke Bondye kapab elve w, ou dwe pase avan. Avan ke w kapab jwe avan devan yon wa, se pou w kapab jwe pou mouton yo. De bagay ke David te ye. David te yon bèje e li te yon mizisyen. He was a shepherd and he was also a musician. Labib di w si tèlman David te fò nan mizik, lè w wè y ap gade yon wa, lè w wè Sayil gen movèzespri antre nan tèt li, yo kòmanse pale antre yo pou yo di, monchè, kisa ke nou ka fè? Gen youn ki di, gen yon mizisyen, al dèyè li, li rele David, pitit Ezayi, pitit Jese, al dèyè l. Vrèman vre, lè yo vini avèk David, David kòmanse jwe. Lè David kòmanse jwe, tout movèzespri ki nan tèt Sayil ale. Gon enpòtans mizik nan legliz. Gon enpòtans mizik nan lavi w. M t ap esplike yo sa mèkredi, se pa tout mizik ke ou tande. Si w pa marye, gen kèk mizik damou ki pa pou ou. Ah, rete an silans, pa di anyen, m konprann, m konprann, m konprann, m konprann, m konprann, m konprann, m konprann. Kisa w pral tande, w ap tande yon chan k ap di w choko choko. Si w pa marye, kiyès ki pral choko choko pou ou an? You're listening to stuff, to things that's making you do things that you don't even realize. And it gets in your mind, san w pa menm reyalize sa menm. Kòm yon kretyen, ou dwe pran anpil prekosyon with what's going into you. Paske anpil fwa, Satan antre san w pa menm reyalize l. David vini l ap jwe pou mouton yo. Pandan l ap jwe pou mouton yo, gon moun ki tande li, kounye a yo di, tande, m konnen gon mizisyen, al dèyè l pou wa a. M pral yon kote avan. Pandan David vini kote wa a, David rive, li jwe, li fè tout kalite bagay pou wa Sayil. Li jwe pou li. E Labib di nou ke Sayil te renmen David anpil. Men gen yon lè ki rive kote David, Sayil vin pran yon defi nan men Golyat. Nan men pèp Filisten an, David vin, eskize m, Sayil avèk pèp Izrayèl vin pran yon defi nan men pèp Filisten an. Pandan ke yo pran defi sa a, se David ki vin parèt. L ap tande ensilt ke Golyat ap bay pèp Izrayèl, li kanpe pou l di, ki kalite moun k ap pale avèk pèp Bondye konsa? He turn around, li gade l, li di, m pral batay avèk misye. Si m ka goumen avèk lyon, si m ka goumen avèk lous, then m ka batay avèk Golyat. Menm Bondye ki te avè m nan tan lontan an, se li menm ki ap avè m la. Menm Bondye ki te avè m dèyè mouton yo, se li menm k ap avè m nan kan batay la. Gen kèk eksperyans ke w fè kretyen, li rete avè w pou tout rès vi w. M ap di w sa ankò, gen kèk eksperyans ke w fè avèk Bondye, eksperyans sa li rete avè w pou tout rès. Kou Golyat fin mouri, David touye Golyat. Men pwoblèm, men la pwoblèm nan pral vini avèk David e Saül. David fin touye Golyat, kounye a pèp Izrayèl vin genyen viktwa akoz de David. Medam yo kounye a fè yon ti chan pou David. Saül touye 1000, David touye 10 000. Depi lè pawòl sa a soti, Labib di nou ke nan 1 Samyèl chapit 18, depi lè sa a, Saül gentan make David, li di, wè nonm sa a, e pou m siveye l. M vle montre w yon bagay la. Bondye poko menm wen David kòm wa. Li poko menm rele l menm non. Men jalouzi gentan antre akoz de yon louwanj yon moun ap fè pou yon lòt. Pran anpil prekosyon moun ki pa kontan avè w lè w wè ou kòmanse beni. Pran anpil prekosyon. Swiv byen lè w wè Bondye kòmanse ap mete benediksyon sou wout ou, moun ki kòmanse fache akoz de benediksyon ke Bondye ap ba ou. Paske moun sa yo kòmanse trè danjere, paske y ap kòmanse make w. Labib di w sa. Li di w depi lè sa a, nan 1 Samyèl chapit 18, Sayil kòmanse ap make David. Ou konn sa m reyalize? Lè w wè moun kòmanse make w, se pa lè yo vin wè onksyon Bondye sou ou, non. Se depi nan kòmansman an, lè w wè Bondye kòmanse ba w yon ti benediksyon. Wi, yon ti pwomosyon. Yon ti kal bagay, ou gentan wè ki kalite moun yo ye, ki karaktè yo avè w. M pa konn a ki moun ke m ap pale maten an, men se pa tout zanmi ki zanmi w vre, pran prekosyon avèk yo. Gen moun yo la pou yo ba w ti myèt k ap tonbe sou tab, men yo pa la pou menm pou ba yo pen. Yo pa vle sa, yo vle se yo menm ki pou toujou lonje ba ou. Moman ke Bondye kòmanse beni w ka kanpe sou de pye w, yo gen pwoblèm avè w. Pran prekosyon kretyen. Se sa k fè mwen m ap toujou sonje moun ki te avè m lè w wè m pa t gen anyen. Lè w wè m te anba. Gen moun se nan basement la ke w ye. Nou leve nan Florid, anpil fwa nou pa konn sa basement lan ye, men moun nan Nò konnen basement. Basement se anlè kay lan kote tout moun nòmal rete, men gen yon kote anba, pa menm gen air kondisyone, se anba tè li ye, kote w al kache pou si ta gen yon move tanpèt pou w al rete. Men moun pa sitèlman rete la nan basement lan. Ou menm se la ke w ye, se nan dungeon nan ke w ye, se anba a yo mete w nèt. Men relax ou la. Paske kou kòmanse Bondye, kou Bondye kòmanse beni w la, y ap wont lè w wè l leve w, li mete w sou tèt kay la. David kanpe, Bondye potko menm rele l menm. Sayil kòmanse make l. Men lè w wè Bondye vin rele David, li vin wa. David vin wa Jida avan. Pandan li vin wa Jida, apre sa li vin wa Izrayèl. Kou de wayòm yo vini ansanm apre Sayil fin mouri, li di, M pa ka kite lach Letènèl lan nan men Filisten, se pou m al dèyè l. Vrèmanvre, li ale, premye bagay li al pran, l al pran lach alyans lan, the Ark of Covenant, l ale, l al pran ni nan men Filisten yo, pou l kapab retounen ni nan plas kote ke l dwe ye. Listen to me. Nan nenpòt pozisyon elve ke Bondye pral mete w, lach alyans lan li reprezante prezans de Dye. Pa janm kite prezans Bondye dèyè. M pa bezwen konnen ki sa ke w ye, si w se prezidan, vis prezidan, sena, congressman, nenpòt sa w ye an, m pa bezwen konnen sa l ye, pa janm kite prezans Bondye. dèyè. Tout kote w ale, ale avèk prezans Bondye. Si yo fè w tèt nan konpayi an, ou vin CEO nan konpayi an, ale avèk prezans Bondye. Si yo mete w pou ka prezidan nan konpayi an, ale avèk prezans Bondye. Ou prezidan nan lekòl la, ale avèk prezans. Sa, eskize, Moyiz rive nan yon wout nan Egzòd chapit 33. Lè l rive nan wout la, Bondye di l, akoz Bondye fache avèk pèp la, li di Moyiz, ale, men mwen m ap rete. Moyiz gade Letènèl, li di, Seyè, kòman? Ou vle m ale avèk pèp sa a san ou? Li di, Seyè, si w pa ale, m rete. Depi w pa prale, m pa prale. Pou m ale, se pou w ale avèk mwen. Kou w ale avèk mwen, kounye a m ap konnen kòman m kapab di, ayayay. Lè w wè prezans Bondye pa nan lavi w, lè w wè prezans Bondye pa la, ou pa konn kòman pou w trete moun, ou pa konn kòman pou w aji avèk moun, ou pa konn kòman lè w wè moun fè w mal pou w kapab aji avèk yo. Lè w wè prezans Bondye pa la, ou fè move zaksyon. Men lè w wè prezans Bondye la tou, menm si yo fè w mal, ou kanpe pi djanm. Menm si yo pale w mal, ou kanpe. Poukisa? Akoz prezans de Dye ki al. Se pou w pran anpil prekosyon avèk moun ki gen prezans Bondye nan yo a, fason ke w aji avèk yo. Ah, m ap pale w la, m ap pale w la, m ap pale w la. M pa menm pale w pastè, dyak, bagay sa yo non. M ap pale w moun ki chita bò kote w yo. Paske anpil nan, lè w wè yo gen bon prezans Bondye nan yo, ou pa pale avèk yo nenpòt jan, ou pa aji nenpòt jan, ou pa fè tout bagay sou yo, ou pa pale, paske prezans Bondye nan. M pa bezwen konnen mwen menm. M pa bezwen konnen. Prezans Bondye se sa ki kenbe m. Se sa ki pwoteje m. Èske w konprann sa? Si m ta fè yon bagay kote m pa santi prezans Bondye, m oblije kanpe. M oblije kanpe la. Paske m pa santi Bondye avè m. Toutan m pa santi Bondye pouse w pou l di, mache. David rive nan yon wout, lè w wè l pral nan kan batay, David oblije chita, li gade avan pou l al priye, pou l di, Seyè, èske w avèk mwen? Lè w wè David priye, kounye a, pou Bondye bay David yon siy pou l montre li ke li avèk li, avan ke li ale nan batay, pou l konnen ke batay lan, se pou li ke li ap ye. Ou anpil fwa w ap pèdi batay, anpil fwa ou pèdi batay lan, se paske w ale san bon. David, prezans Bondye. Premye bagay li fè kòm wa, li sonje lè l te dèyè mouton yo, se prezans Bondye ki te avè l. Lè l t ap batay avèk lyon yo, avèk lòt bèt yo, se prezans Bondye ki te avè l. Lè w wè l te dèyè, m di w dèyè mouton yo, se prezans Bondye ki te. Lè w wè l ap batay avèk Golyat, kisa senk ti wòch avèk yon fistibal te ka fè pou Golyat? Men avèk prezans Bondye, Golyat tonbe, l koupe tèt li. Ou menm, ki fòs ke w genyen pou w ta batay avèk ènmi an? Pou w wè ke w ap genyen batay ke w ap genyen an. Kite m pale avè w maten an. Blan sitèlman entèlijan e yo konnen lwa peyi an, ou pa t ap menm ka rive nan pozisyon ke w ye a si se ta pou yo. Men w wè Bondye orchestrate tout bagay pou ou, li mete w nan yon pa, li ranje tout bagay. Kounye a w rive nan yon pozisyon, epi w panse w pi wo kounye a, ou kite prezans Bondye dèyè. Pran prekosyon, sèvant, sèvitè. Premye bagay David fè. Said, I got it. Let me bring the ark. Let me bring the ark of covenant. Men David panse ke teknoloji kapab ranplase lapawòl. Maten an, m vle di w lapawòl se lapawòl. Ou pa ka vire chanje pawòl Bondye pou w fè li sa ke w vle. M ap di w sa ankò, lapawòl se lapa. M ap swiv anpil legliz k ap eseye vire lapawòl de Dye pou di w ke de masisi ka marye. M ap di w sa ankò, lapawòl se la. M ap gade anpil legliz k ap di w ke pastè kapab divòse, remarye, divòse, remarye, divòse, remarye. Pandan lapawòl se la. M ap gade anpil moun ki ap pran pòz ke yo se kretyen, y ap di béni soit l'Éternel, men an reyalite yo pa gen levanjil anndan yo vre. M ap di w ankò, pastè, lapawòl rete la. David panse ke teknoloji kapab chanje bagay yo. Lapawòl di nou ke lè w ap pote lach lan, se pou w sèvi avèk de sakrifikatè pou ka pote li nan chak kat kwen yo. Èske w la? Pou ka pote lach lan, pou kapab mache avèk li, pou anyen pa rive li. Men David ki rive nan yon moman sofistike, David di, non monchè, pèp la pa bezwen fatige avèk sa. Li pran kat bèt kounye an, li vin mete lach la sou do kat bèt pou yo kapab pote lach la. Pandan la parole de Dieu di w pou kapab pran sakrifikatè. Lè yo rive, sonje m di w bèt, yo pa gen entèlijans lòm. David, li fè eksperyans ap batay avèk bèt avan ke l kòmanse batay avèk Goliath. Li rive nan yon wout kounye a, li panse ke pou l kapab fè yon bak, li panse bèt kapab kondwi lach lan. E lè l rive, pandan ke bèt yo ap kondwi lach lan, li rive nan yon wout kote bèt yo, yo pa konn kòman pou yo kapab kenbe bagay lan dwat sou do yo, menm si bagay lan yon ti jan, wout lan yon ti jan mi wo mi ba. Lè w wè yo desann, lach lan desann tou. E pandan lach la desann, li vini pou l tonbe. Epi Aza vini, li vin manyen lach la pou lach lan pa tonbe atè, e Bondye touye l. David fache. Kòman yon Dye de jistis, yon Dye damou kapab fè yon bagay konsa? Men David oblije retounen pou l al gade la parole de Dieu. Pou di, men kisa Bondye di. Ouf. Kite m ba w yon pawòl maten an. Si w wè lavi w pa prale jan l dwe ale, go back. Al gade pou w wè kisa Bondye te di w avan. Ah, m konnen w p ap konprann sa. Si w wè lavi w pa dwat, ou wè tout bagay ou fè tonbe leve, bagay yo pa vle mache, fè yon vòl de fas. Retounen pou w kapab al reflechi pou w di, kisa Bondye te di m e kisa m ap fè kounye an? Èske mwen hors de la parole de Dieu? David rive nan wout, li vin reyalize l al mete lach lan lakay Obed-Edom. Lè l al mete lach lan lakay Obed, kounye a l wè jan Obed kòmanse beni. Sa se pou yon lòt mesaj. Kounye a li reyalize sa, kounye a l reyalize erè li. He said, wow, I see it was my mistake. He acknowledged that I did something wrong and I need to change. Si ou vle grandi espirityèlman, si ou vle grandi ekonomikman, ou vle grandi sosyalman, se pou ou ka admèt lè w wè ou fè yon bagay mal. M ka pale avèk moun marye pou 2 minit? Ban m youn menm. Si ou vle relasyon ou mache, se pou w ka admèt lè w fè madanm ou oswa mari w yon bagay ki mal. Honey, I was wrong. Kite m antre lakay ou yon ti jan pi fon. Paske sa li pa nan koutim nou menm. Lè w fè timoun nan yon bagay mal, ou ba l baton san l pa t merite l. Kòm yon kretyen kounye a, ou ta dwe acknowledge pou w kapab admèt ke sa m te, baton m te ba w la, eskize m. Joure m te joure w lan, eskize m. Eskize m te joure ras papa w sou. Apre sa, pou ka gen chanjman, pou lè w wè bagay sa a fèt ankò, pou pa fè menm mistake la. Men nan koutim nou, se pa konsa. Koutim nou, èske se pa vre? Nan koutim nou pou granmoun desann yo devan timoun. Jamè. A di se pou mwen menm desann mwen. Gen yon papa, nou leve avèk misye, epi chak lè li kale timoun nan, chak lè li kale ti zanmi nou, se pou zanmi nou al kote li pou l di, mèsi papa pou baton ke w ban m nan. M di, men m pa leve nan sa, but gou, sa di, frè m. Pou gade nan moman sa, David admèt pou l said, look, I messed up, God. I messed up. How can I fix this? He said, let me do it the right way. Let me do it the way that you wanted me to do it. Vrèman vre, li pran sakrifikatè yo. Yo kòmanse pote lach la. M prèske fini avè w. Yo kòmanse pote lach la. Pou David kapab montre senserite li avèk Bondye, Labib di nou, pou chak sèt pa sakrifikatè yo fè, David ofri yon sakrifis a Letènèl. Lè w renmen Bondye, lè w damou pou Letènèl, ou pa kite relasyon an rete in the balance. You want to make sure your relationship is good between you and God. Ah, ou pa konprann. M konprann sa m di paske m gon relasyon avè l. Let me bring it home for you pou w ka konprann sa m vle di w lan. Akoz ke w renmen madanm ou, lè w fè yon bagay mal, imajine madanm ou gade nan telefòn nan, li jwenn telefòn ansyen mennaj ou ke w te rele, ke w te fè yon ti tap pale avè l. Gen dwa pa gen anyen la. You're not cheating, moun nan rete jis New York ou menm ou Florid, li rele w pale. Men ou pa t janm di madanm nan sa. Kounye a madanm nan vin jwenn telefòn nan, akoz ke w renmen madanm ou, kisa w fè? W ale, w al achte flè pou w ka mande eskiz. Èske w la? W al achte chokola, mesye, e pa nou pa di amèn kòmsi nou pa fè sa. Nou fè tout kalite efò pou nou kapab montre madanm nan, look, I am so sorry about this. I need to make sure that this does not happen anymore. Èske se pa, èske se manti m fè? Pa gen pwoblèm. I got you. Men l vin montre senserite li, how sorry he is. David rive nan wout kounye a pou l ka montre Bondye, relasyon mwen avè w si tèlman enpòtan. M di w, pou chak sèt pa mesye yo fè, David ofri yon sakrifis a Letènèl pou lè w wè l rive devan kay li kounye a, li kòmanse danse devan Letènèl. Li kòmanse ap bay Bondye glwa. Li kòmanse ap louwe le non de Dye. Si sèlman David kòmanse ap bay Bondye glwa, Labib di nou ke li rete avèk sèlman rad ki anba l lan sèlman. Tout rad li soti pou l ka danse, pou l ka bay Letènèl glwa. The first praise dancer. David rive nan wout kote li prèske rive bò lakay li, madanm ni chita ap gade l nan de lwen, epi l ap gade mari l k ap danse devan Letènèl. Medam, ann nou onèt. Si w ta wè mari w ap bay Bondye glwa legliz, anpil nan nou nou t ap di, mèsi Seyè, nou t ap bay Bondye glwa. Èske e pa vre? Ou ta wè mari w k ap danse pou Bondye, k ap louwe pou Letènèl, w ap di, waw, gade yon mirak ke Bondye ap fè nan la. Mikal li menm, li pa fè sa. Li wè David k ap bay Bondye glwa. Li kanpe kounye an pou l ap gade l akote. Gad figi yon wa. Really? Se sa w ap fè? M ka pale avè w yon ti kal? Se pa tout moun ke w dwe marye, non. Se pou w swiv kote moun nan soti. Kote ou menm ou soti pou nou wè si nou ka viv ansanm. David soti dèyè mouton. Mikal li menm li soti nan wayòm. Gen moun di, li pa konprann afè louwe Letènèl la. Li konnen pou l kapab rete nan wayòm ni, pou l kapab kite lòt moun fè louwanj li pou li, paske l pa t janm pase mizè. Men mwen menm, akoz mwen pase mizè, m konnen sa Letènèl fè pou mwen. M konnen ki kote Bondye soti avèk mwen. Mwen oblije rive nan wout kounye a, lè w wè l mete m nan yon wotè ki wo. Pou m pa gen pwoblèm, m ap retire rad pou m ka ba li glwa. Poukisa? Lè m te dèyè mouton yo, pa gen moun ki te wè lè w wè m t ap ba l glwa. Lè w wè bèt yo t ap kouri dèyè mouton yo, m t ap batay avèk yo, pa gen moun ki te wè louwanj nan lèv mwen. Kounye a, men l mete m devan pèp. Pou m rete an silans. Pandan l beni mwen, pou m kenbe bouch mwen fèmen. Mesaj la ap rimine nan kè m, nan mind mwen. Pandan mwen nan travay blan an, dlo kòmanse ap soti nan je mwen. Paske m kòmanse santi prezans Bondye. Gen de ti blan ki chita bò kote m, yo di, "Is everything okay?" I said, "Se prezans Bondye m santi la." Yo gade m kòmsi m fou, yo di, "What?" I said, "You don't know anything about that." Ou pa konprann sa ke m ap di w la. Paske lè m santi prezans Bondye, m pa bezwen konnen ki kote ke m ye. Se pou m ba li glwa, louwanj ke. David rive nan wout, li retire rad sou li, kòmanse bay Bondye. M pral fini avè w. Kounye a, lè madanm nan gade mari an, li di, "Sa w ap t ap fè la?" M vle w swiv sa, paske anpil nan nou rate sa. Avan David kite pèp la ale, Labib di nou ke li beni pèp la e li ba yo manje. Labib di nou ke David vini pou l fè menm bagay la nan kay li, li vini pou l ka beni mezon li. Men mezon an pa resevwa benediksyon an akoz de pale anpil ki te gen. It went over your head. You missed it. David vini, avan ke l kite pèp la ale, li beni pèp la e li ba yo manje. Li vini pou l fè menm bagay lan nan kay li, pou l ka beni mezon li. Men madanm nan chita, l ap pale anpil, li pa resevwa beni. M ap di w sa maten an, pran prekosyon avèk bouch ou. Bouch ou ap fè w rate anpil benediksyon. M ap di w sa ankò, pran prekosyon a sa k ap soti nan bouch ou. Bouch ou ap fè w rate anpil. Sèl madanm David ke nou konnen ki marye avèk David ki pa fè pitit pou li. Maten an, m pa konnen pou ou menm, men mwen menm, m p ap kite moun kenbe mwen pou m pa bay Bondye glwa. Yo te mèt di sa yo vle. Yo te mèt fè sa yo fè. Lòt moun te mèt fè chèlbè pandan ke y ap sèvi Bondye. Men mwen menm, mwen pa ka fè chèlbè. Ah. M santi w la, Seyè. Donk, mwen menm, mwen pa ka fè. M sonje kote Bondye te pran m. M sonje lè m te timoun, mwen pa ka menm priye menm. Kote dyab t ap eseye manje mwen, se priyè manman ak papa ki te sove m, ki te delivre m. M sonje sa Letènèl te fè pou mwen. Kounye a, pou m rive nan yon pozisyon, pou m ka twò sofistike, pou m bay Bondye glwa. Petèt ou menm legliz, men mwen menm poukont mwen, m ap louwe non Seyè a. Mwen menm avèk lèv mwen, m ap bay Bondye glwa. Mwen p ap kite wòch yo kriye pou mwen. Mwen menm se pou m kriye Ozana au plus haut des cieux. M pa konnen pou ou menm maten an, men mwen, mwen la, m ap louwe Seyè a. Paske mwen konnen sa ke l fè pou mwen. Li di w de la poussière. Pandan m nan pousyè la. Ou pa t wè mwen lè sa a. Ou pa t konnen m lè sa a. Lè w vin konnen m se lè Bondye vin elve mwen. Men lè m te anba, ki moun ki t ap okipe de mwen? De la poussière. Pa konn ki moun maten an ke Bondye pral elve. Men se yon sèl fason Bondye elve moun, wi. Se lè w aprann sèvi lòt. Lè w aprann sèvi, lè w aprann sèvi lòt. Ou konprann ke Bondye pral elve w akoz de konesans ou, akoz de edikasyon ou, akoz de bote ou. Ou panse se pou sa Bondye pral, non, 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 non. Bondye pral elve w akoz ke w desann ou. Labib di nou ke lè w desann ou, li menm li genyen pou li elve w. Depi avan David te wa, li te beni. M ap di w sa ankò, depi avan David te wa, li te. Madoche ke w wè ki kanpe devan w nan. Depi avan mwen te pastè, l te deja beni. Depi avan ke m te gen konbyen nonm pèp devan mwen, depi lakay mwen m ap preche mesaj sa yo, li te gentan, ayayay, li te gentan beni. Se pa lè w wè benediksyon an pou w di ke w te beni. Men depi nan lontan benediksyon an te deja la. Bondye se prepare l t ap prepare w. Se ou li t ap fè avè w. M santi Bondye ap fè wout avè w maten an. Ou soti dèyè lyon. Ou soti dèyè lou. Ou sot batay avèk yo. Li vin mete w devan Golyat. Ou soti devan Golyat. Pi gwo batay lan, ou rankontre avèk Sayil ke w te renmen. Men nan tout, ou kapab di, menm jan avèk salmis lan nan Sòm 34, L'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent. Maten an, m santi gen nou ki la ki bezwen priye. Praise team, come on up. Give them a song. Pa rete, pa rete, pa rete pou m di w apwoche. Ou santi bagay la maten an, ou menm gentan kouri pou di, Seyè, m bezwen pou w ka fè yon wout avèk mwen. M pa vle kite prezans ou dèyè. M pa vle kite prezans ou dèyè. M vle ou menm pou w kapab kanpe avèk mwen. Pou w la avèk mwen pandan mwen nan baz lan. E pou w kapab monte avèk mwen tou lè w wè m rive nan nivo ki wo a.